3 kouzin sa yo, fò m fè yon jan, fò m kraze tou le 3. Men pou m kraze tou le 3, fòk yo pa ta konnen. M konn sa m pral fè. M pral fè yon gwo gwo plan, m pral fè yon jan pou m fè yo tout, pou m fè youn pa vle wè lòt. Epi tou nan ti pak sa kote m ye a la, m ap kraze tou le 3 la, youn dèyè lòt. Sa k ap fèt cheri? M te veye si w te pa manzè. Si w konnen kouzin ou an k anlè a. Kiyès ladan yo? De kouzin ou yo, m pa konnen kisa yo genyen tout, y ap mache pa nòmal. Oh oh! Ah bon? Wi. Sa y ap di konsa? Sa k rele Myriam nan, lòt dam ki gwo a. Kouzin ou li ye osi. Wi, kouzin mwen wi. Li pale w mal nan tout katye a nèt, li di konsa ke tout nèg nan katye a pase sou ou. Lòt ti kouzin ou an osi, Junia. Li di konsa ke w pa bon ditou, ditou, ditou. Li di konsa ke yo pa konnen kisa m ap fè avè w, pou sa m ap pale avè w. Ou wè se mwen ki te ou menm? Medam sa yo, m pa janm pale avè yo. Kote medam sa yo pase, m pase la. Tèlman yo pale m mal. Yo pale w mal, yo di konsa ke w pa bon, yo di konsa ke ou mache nan katye a, yo di konsa menm a timoun ou kouche. Yo di konsa ke si w t Ayiti, yo t ap arete w pou zokiki. Bon, mwen menm, bon, mwen m p ap pale yo mal mwen menm. M pa konsa. Wè, ou pa janm pale avèk youn. Paske yo kritike w twòp. Pa janm pale avèk youn, cheri? Non. Pa pale avèk youn ditou, tande. Men w konnen w pa ka rete konsa pou w pa pale avèk moun nan, moun nan ap gentan sispèk ou. Non, swa sou yo, y ap, m di yo tèlman kritike w, laisse tomber. Pa bliye non, epi m ap tann ou laba, wi, ti kote a. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Tande? Mwen konnen deja, ou konnen deja. W ap vini? M ap vini. Oh, pa vini, m ap vini. Ok. Ou mèt tann mwen menm kote a. M ap degaje m la pou antre vit fè, Wi. epi m ap soti. Ok. Epi tou pita. Tann mwen menm kote a. Ok. Ok. Yes. M deside. M ap kase tou le 3. Laisse tomber. Oh, cheri, sa w ap pale, sa w ap pale pou kont ou an? Ah, m tèlman ap panse avè w. Mwen sipriz pou ou. Ou gon sipriz pou mwen? Wè. Ale la. Lè m ba w l w ap wè. Ah, mwen osi, mwen sipriz pou ou. W ap kontan, wi. Mwen sipriz pou ou osi, wi. Bon, nou gen pil bagay pou nou pale. Bon. Fèmen zye w. Hein? Fèmen zye w. Ah, w ap fè m timid. Ah, fèmen zye w. Ouvè l. Ah, c'est mignon. Ah, mèsi. Oh, ah. Franchman, mèsi. Sa touche m anpil, sa touche m anpil. Ou konnen. Ah, ou twò bon moun. Ou tèlman bon moun, gen bagay m konnen, m di m pa t ap di w li. Yo pale w mal sou katye a, pale w mal tout kote, m sezi. Poukisa? Yo tèlman pale w mal, Poukisa? lè sa yo menm bonjou pa di yo. Ok, poukisa? Yo di konsa ou chaje nèg, sesi sela, ou chaje nèg bagay. Wi. Wè Liline ki gen nèg nan katye a, bon tout nèg nan katye a se Liline, Liline, Liline. M pale w, wè m avè w, ou konnen m avè w nou ansanm, se afè pa m ou ye. Medam sa yo, kote yo pase pa pase la. Tande cheri. Ah bon? M kontan tande m wi. Kote w wè yo pase pa pase la. M konnen wi. Gen defwa lè w vle prive m yon bagay, m konnen se vle w vle l pou kont ou. Ah wi, cheri, m pa t ap fè sa cheri. Bon, se nou 3 kouzin, m pa t ap kapab fè sa. Ou si ke ou p ap fè sa? Non. Antouka, wè, aswè a, m ap tann ou. Zen mete pi rèd. Tande? M ap vini. Prepare w epi tou m ap tann ou. M konnen wi. Non, ou pa bezwen pè cheri. Si w pa gentan gen randevou a Liline. Non, a w fè jalou bay granmesi. De tout fason, ou konnen Liline pa vle wè w, e m pa vle w. Dans tous les cas. Tande? E pita, m ap vini pita. Ok. Yo di m li se yon moun ki mature anpil. Kote w wè l ap pale avè m la, l ap di m Liline, l ap di m Myriam nan. La, m gentan konnen, m sispèk li gen yon bagay, li gen yon bagay antre yo. Ou wè, m pral poze, m pral rele Liline ni Myriam pou m konnen kisa k gen dèyè bagay sa. E pou m konnen aprè midi a. Bon, pa gen pwoblèm. Bon, m pral pou li. M pral pou li. Bagay sa m pa ka konprann li. Eh, eh, wele, wele, bwet. Oh. Kouzin, sa gen la? Ki kouzin? Ebyen sa Sony di a e vre? Kisa Sony di? Enben l di w ap mache pale mal. W ap nonmen non m sou tout katye a. Enben Sony di m menm bagay la. Menm bagay la l di m de ou menm. Li di w ap mache mal nan tout katye a. Mwen menm? Ah ah! Enben. Men kouzin ou konnen e kouzin mwen, m pa ka pral pale w mal. Enben m konnen kouzin sa te etone m lè Sony di m sa. Li di konsa w ap mache pale mal toupatou nan tout katye a. Men mwen menm sa k fè m konnen e vre la, paske w vin ap kale bouda m, ou la fè sa poukwa? Oh! Ou menm ale yon moun ap, moun nan do w konsa w ap pale, pwòp kouzin ou. E fanmi nou ye, kouzin nou ye, si yon moun di w yon bagay e pa mwen pou rele. Oh! Bon li di konsa ou di konsa mezi nèg nan katye a pase sou mwen. E l di konsa w tèlman, li di konsa w tèlman enmède l, ou tèlman enmède l e li k pa sou bò w. Kisa? Wi. Hey, men zen. Bon m di w, sa l di sou ou. Enben pitit mwen. Li di konsa e sa. Jan w wè l ap di w la e konsa l di m osi. Manti. Konsa l di m osi. Sony wi. Wi. Ki moutre l pa ka kase ze a. Li tèlman pale mal. Ah, mwen Sony. Non, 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 non. M ap tann yon nas pou li kite l. M ap kite l, m ap kite l. M ap di w kisa k pral fèt la. N ap kase yon randevou. Aprè midi ou konn ki kote wi. Wi. Konnen ti kote nou konn abitye al Men yo di konn wè lòt kouzin nou an, gwo, gwo kouzin nou, Myriam. Myriam wi. Yo di m, yo di m menm, ah! Yo di m li ansanm avè l tou, hein. Manti ou fè. Mwen, monchè, m pa konprann Sony sa. Yo tou di m ou renmen pale bokou. Ebyen, m ap vin ban m pawòl sou ti fi a non. Ou pa di w ap kase yon randevou? Ann kase randevou. Enben ok, bon, si se vre wè m ap wè si w ban m verite. W ap wè. M pral ale paske ou pa di m e kouri w pral kouri. Wi la, mwen la gon bon ti bagay, m pral fè yon ti kouri la. Enben bon, mwen m ale, pita chanje randevou. Pita chanje randevou a, pa bliye non. Ok, pa gen pwoblèm. Kouzin yo se 2 ti vèmin, 2 ti pèvès yo ye. Ti kouzin ou yo wè la. Sa ou gen? Yo di m konsa wi. Atan, Liline a Jinia wi. Liline ap pale Jinia mal, Jinia ap pale Liline mal, epi yo pale w mal. Tout, m pa konprann. Ou konn sa Liline di? Liline di konsa wi, ou pa prèt avè m. Liline di konsa, valè nèg ou genyen nan katye a. Se sa. Ban m di w cheri. Se sa. Ou wè medam sa yo, kote yo pase, pa pase la. Cheri gade, mwen menm m tèlman anvi w, vin nou tou fè l la, ann nou tou fè l. Men gen otèl cheri, la nan lye piblik sa. Fè a kote chwa e lè w bat li. Mwen bat li. Bat, met bat li? Bat li m di w bat li. M pral bat li. Depeche w bat li. M pral bat fè sa avèk w. Depeche w bat li. Ey, sa k ap pase la? Sa k ap pase la? Sa k ap pase la? M pa konprann, m pa konprann. Liline, sa w fè la? M pa konprann. Sa y fè w? Sa k ap pase la? Sa k genyen? Ey! Kouzin mwen. Se mennaj mwen wi. Ebyen mennaj nou tou le 3 li ye wi. Gade. Sa k gen la? Eh, ou wè Sony? Ou wè Sony pou nou? Sony. Kounya li kouri fè la ou pa wè l? Kounya Sony kouri fè la ou pa wè l? Men non, m pa konn sa Sony. Ou pa konn zen? Sa k gen? Pitit nou, nou pran nan, nou pran nan zip. Nou pran nan zip. Sony avèk nou tou le 3. Non. Ey, eksplike m bagay la byen pou m konprann. Mwen menm li, Sony te ansanm avè m, li ansanm avè w, li ansanm avè m. M fèk sot kenbe l la. A kiyès? Avèk Avan Myriam? Wi. Li pa konnen si e twa kouzin nou ye? Li konnen. Li mache bay, li mache bay pawòl sou bouch la. Li konnen men nou menm nou pa konnen. A men sa k pase, wè lè ou gon nèg l ap bay pawòl sou pwòp fanmi li, fò chache konnen anvan. Fò chache konnen anvan. M di w, m te di w sa talè a. Nou pa bat li? Li gentan chape, m gentan pase m kenbe l nan kòlèt la, men li gentan chape. E Bondye m pa t la, men m t ap savoure l tou pitit mwen. Ah wi. Fè von leson pou nou. Lè w gon nèg fò chache konnen. Ah wè. Fò chache konnen. Se yon gwo bagay ki rive nou la. Pou nou pa kwè, pa kwè nan sa, nan sa nèg, moun ap di sou nèg la. Oh! E ou wè m l ap pale sou do m, l ap pale sou do w. Wi, pale sou do m tou. Men. Enben, si nou kite jenn gason nan katye a konnen nou fini tou. Se yon leson wi. Leson sa, monchè. Ann pran l pou vi. Mwen m fini, m pa nan pale. Pitit, gade kouzin nou ye. Ba, n ap fè yon bak pitit. Gason pa ka separe nou. Ki ka separe nou? Pa ka separe nou, tande. Ha, monchè, sa ka vin yon leson. Jezi o.